non cheri, ban m di w. Ah, Se machann gaz. Machann gaz. Pa gen pwoblèm, bon, w ap travay nan fatra ou menm, se yon jouman li ye. Wi, bon, m peye kay mwen, m peye kay mwen, manje m dòmi. Ebyen gaz la m ap vann nan cheri, e li m peye kay mwen tou a, e li k ban m manje wi. Wi, nan madivin, bon, ban m di w bagay. Ou pa fouti lesbyèn. M pa ta ka masisi menm jan avè w. Ban m di w bagay cheri. Bon, tande, ban m di w. Tande, ban m di w bagay. Ou chita la, w ap fè. Men fò w kite m pale tou. Ou madivin, ou. Se pa bravo pou ta bat pou mwen. Si m masisi, bravo pou ta bat pou mwen, paske m nan menm lig avè w. Drapo mete a vle di LGBT, LGBTQ. Sa vle di m nan menm domèn avè w. Ou pa ka al ankont de moun ki nan menm estrikti avè w. Ou wè, w ap etidye, ou enbesil. Ou madivin boure vre, ou pa ka lesbyèn, madivin. Dakò. Ban m di w yon bagay kounya. M mèt pale? Ou chita la w ap di moun machann gaz, machann gaz. Machann gaz. Ofèt, pa gen so metye. Ok? M byen kwè ou byen plase. Ou byen plase. Ou byen plase pou konn sa. Ou pa ka ap joure yon moun sou yon aktivite pwofesyonèl li. Ok? Paske gaz la, se li menm ki ba l manje, se li menm ki bay pitit li manje, se li ki peye bil li. Ok? Ou gen dwa menm wè se li ki ba l rezidans nan peyi a. Kounya se sa m pral di. Sa k di se pa masisi? Sa k di yo pa masisi k ban m manje k ban m. Gade zèl, gade zèl. Men li di l pa masisi. Mwen m pa nan zèl nonm nan, apa ou menm ou, apa ou menm ou plen dan jòn nan djòl ou epi tout dan w gaye. Sa m di w, m di w on pwoblèm? Èske w wè m jije w sou fizik ou? Tande, etid w ap fè a, m gen meyè dan di mond, paske dan jòn, selon la medsin, se meyè dan, e pa dan blan. Ah, w ap vini, ou wè ke w pa t konnen m. Ou pa t konnen m. Kòman w fè konnen etid m ap fè a gen rapò? Kòman w fè konnen? Non, kòman w fè konnen etid m ap fè a gen rapò ak dan jòn ki nan djòl ou a? Mèsi, li ede m peye inivèsite m. M gen tèt devan mwen menm. Ok, m vann gaz pou m peye inivèsite m cheri. Tande, wè, dan jòn se meyè dan selon la medsin. Dakò cheri. Bon à savoir, bon à savoir. Espèce d'idiot. Bianca, antouka bon. Oh, merci. Merci. Pa vin di merci la merde. Oh, Manman, m gen tèt devan mwen menm. Bruna renmen m, Non mwen sa wi. Bruna m pa renmen w, m pa renmen w, m pa renmen w. Bon, ou gen dwa pa renmen m, ou gen dwa pa renmen m, ou pa ka renmen tout moun. Menm jan tou gen moun. Se asèlman, sa w ap fè a rele asèlman, asèlman m ka pote plent pou mwen. Pote, e pou pote plent pou mwen. Ou renmen m wè plis pase w pa bwa, plis pase w pa bwa la. Kiyès m renmen ou menm? Pou sa m renmen w la? On pòv ou ye, ou pral nan renmen w, pou sa m pral nan renmen w la? Gade ti chanm kay ou ap dòmi. M renmen w. Sa m genyen? Fò renmen l wi Quina. Oh Quina. Poukisa m pral renmen l la? Sa m genyen? Manje m bwè m peye l nòmal men plaka. Sa k fè sa? Fatra yo k fè sa. Mwen menm tou kòm gaz la pèmèt mwen manje m bwè. Quina, Quina ou gon twa an Frans, lè w lakay ou moute m kote w dòmi an Frans. Dakò cheri, avèk plezi. Silvouplè, Se swa, aswè l ap montre. Ey, M ap fè sa. Kisa w ap etidye? Kisa w ap etidye? M pa konnen. Dan jòn. Aswè l ap montre li. Quina, eta. Bon, ekout, an nou kite pawòl la, bon, bagay la pa bezwen rive jiske la paske pawòl la pran lòt ekstansyon. Ban m di w yon bagay cheri. Sa m t ap di w la, ou pa ka atis. Ok ou dous vit konsa sou rezo sosyo. Anpil delè wap bloke moun ou konn ap swiv live e ou m di w atis e ou m di w atis banm di w bagay anpil delè map swiv live ou tande banm ok ou son talan sa w ye a m pa konnen kalifye tèt ou jan w vle banm di w yon bagay ou pa ka chak moun ki moute anba live ou ki fè yon kòmantè negatif pou w bloke l espre m fè depi m moute la map tagèt ou enben ou fèb. M te bezwen fò. Apa m moute la w di m se madivinèz. Ou toujou ap fè la moral moun sou rezo sosyo. Mantalman ou. Fèb. Fas ak ou menm kap etidye pou manke moun dega. M pa manke w dega cheri. Ban m di w yon bagay, fòk ou fè diferans ant, fòk ou fè diferans ant imou e seryozite. M pa serye avè w cheri. M pa konnen w tou kòm ou di. Kote m konnen w? Kouman w fè ap ekri a lankont de sa m ap di yo? M pa ekri a lankont de sa w di. Kisa m di ki kont de sa w di? Depi talè a monte la w ap trete m machann gaz m dakò. Ou di m pa bèl m dakò. Ok? Ban m di w yon bagay. Non! Men, e alò, ofèt, lefèt ke m di w masisi a, sa fè de ou yon masisi pou sa? Ben, m pa masisi, ou pa ka pale de mwen. Èske, egzakteman, se sa m pral. live la wi, banm di w bagay. M pa blage avè w, ofèt depi w moute la, ou wè kote w ye a la, depi w moute la nenpòt moun ka fè yon kòmantè. Si w pa t vle moun nan fè kòmantè e la pou w pa t ye. Sa k eksplike sa, m pa janm wè yo fè l nan lòt milye yo non. Banm di w yon bagay cheri, si w pa t vle kòmantè a fèt, ou pa t sipoze la a. Paske depi w la, ou mèt di menm vi prive w pa gen ankò. Jude w ap fè a an ven tande. Ou wè tout sa m fè, banm di w yon bagay, di sa w vle, sa se jijman pèsonèl ou. Li pa oblije atenn mwen. Non, yon moun pa ka nan mezi pou l ap etidye nan yon gran peyi, pou l pa menm an mezi pou l konprann lavi. Pou di, si m nan live. M pa konprann lavi, kote w konnen m pa konprann lavi? Men sa w ap pale yo la. Bon, an nou kite pawòl la. Ban m di w yon bagay cheri, ou vle m di w yon bagay, toutan m wè w ap fè lamoral moun. Ban m di w, toutan w ap fè lamoral moun sou rezo sosyo. Savoir que yon moun nan live, c'est permis à tout le monde de dire ce qu'il veut. Donc, hey, hey, paske yon moun nan live. Li son atis ou ka vin dil sa w vle Quina. Ankò plis paske w son atis wi. Ki moun yo plis jije, ki moun yo plis kritike, se atis yo. Moun yo pa konnen, men ou menm gen dè milye de moun ki konnen w. Non gen kritike gen manke dega. Nan kisa m manke w dega? Tu sais ce que ça veut dire le mot critique? Ça te dit quelque chose? Kòm moun Oui, ça peut être mauvais, ça peut être bon. Voilà. Donk, kritik pa fòseman bagay ki move. Ou pa konnen men tanke yon moun k ap etidye ki kalifye kòm. Kòman w fè konnen m pa konnen w? E ou pa konnen m mwen m konnen w. Se yon talan. Se sa w di. Non, Wè Mwen de lè w pa konn li. Men se li k di l, ekout cheri, si l di l son talan, m pa gen pou m ap kanpe pou m di l pa yon talan, kiyès mwen ye pou m ap defini ki moun ki yon talan ou pa. Ki etid mwen fè? Ki jan. M konnen w pa rapò a aktivite pwofesyonèl ou, m pa konnen w sou le pwen pèsonèl. Ou pa konnen m, ou pa konnen m. Ou pa ka ap mande m pou m fè biyografi w piske m konnen w sou le pwen pwofesyonèl. Se sa k ou ka pale de. Ou enbi. Ou enbi David se ex ou? Non, m pa. Èske w konnen ex mwen non? Pa konnen. E mennaj ou? Bref. Ey, pa manti bon Quina genlè renmen w wi. Oh, m pran mezi bon bon ede. Sa m ta pral di a m pa Bref. Quina. Kiyès m renmen an? M pa renmen. Renmen David menm. Menm lè m ta pase w nan paswa, ou pa ka ban m yon tas yon fanm mwen renmen. Ou pa an mezi, ou pa de kapasite sa. M santi m vekse. Désolé. Quina, menm lè m ta pran pase ou pap ban m yon tas fanm mwen renmen. Kritè ki pou fè m ak yon fanm. Dakò. Ou konn pou Dayè. Sa fò di a m dakò ansanm avè w. Dayè, sa l m ap fè, mwen te marye. Lè w di yon moun yon pawòl, ou pa kite moun nan ba w repons. Anfèt, ou gen pwoblèm de kominikasyon. Pa gen kritè pou ta fanm mwen. Ok, m dakò ansanm avè w ak sa w ap di a. Ou konn sa k fè m dakò avè w? Paske sa pa chanje anyen nan vi m, lefètke m pa stil de fi w. Sa pa chanje anyen pou mwen sur le plan personnel et professionnel. Paske, ofèt, ke w renmen m ou pa renmen m, an kwa sa m deranje w ofèt? Anyen. Alò, sa w di ak sa w pa di a, se menm bagay la. Ou wè, otomatikman, mwen gentan fè analiz de ou. Ou pa analize m. Men sa k pase. Non, e pa vre. Ou la vi. Ou analize, ou analize m pa rapò a kòmantè m sot fè yo. Lavi son moun, lavi kaka nan men w. Ou leve a tout fistrasyon, ou pa byen ou rann tout lòt moun pa byen. Ou son moun k ap viv mal nan lavi. Ki moun ki leve a fistrasyon an? Ki moun lavi kaka nan men an? Lavi kaka nan men w deja. Kòmsi w santi, davwa ke lavi kaka nan men w, fò w rann tout moun malalèz. Se sa ki rive w. Mwen konprann ou. Dezole, padone w. Live la bouche serye wi. Ok dakò. Te pa te Ban m di w yon bagay, ekskiz ou yo m aksepte yo tande. Dakò, je suis une frustrée de la vie. M pa ret, joure m, joure m, met nan mouda m, met nan langyèt mwen. Ou just son ti vòlè. Men fò w ban m tan pou m joure w tou. Ou son ti vòlè. Apa w ap pale, w ap fè trè, ou mèt pale. Yo, ey, ey, nou genlè vrèman pa vle mal. Kot kat ble w la David? Li la wi. Kot kat, kot kat rezidan w lan? Se sa m ap di, ki mirak ou potko moutre l? Ki mirak ou potko moutre l? Kote bous mwen, m pa wè l non. Li nan pantalon m nan, m pa wè l non. Mesye, Queen m tèlman santi m kontan dèske m rezidan Frans pitit. M tap pase mizè pitit ou pòv mwen. Mwen jan pale dous avèw, mwen jan pale dous avèw, e sa mwen ba David la. Queen mwen soti lwen pou m la sanm pa vòlò nan pakou m, sanm pa fè masisi, sanm pa fè bagay mal non, jodi a m rezide an Frans wi pitit madan Fedon wi, manman m son machann chabon bagay wi, jodi a men m an Frans wi. Bon e lè w fransè, e lè w fransè menm jan ak Koukna menm sa w ap fè. Mezanmi sak pral. pral gen la Quina, wa imajine w menm k ap etidye w sòt konsa Quina pitit mwen. E ki gon kat fransèz nan men l. Ou gentan fransèz, ou fè gen. E ou pa t pase egzamen non. Ou pa fouti pase. E sa fè w poko ka genyen l wi. Egzamen an, e li k ap bat ou. Enben lè w pa fò a, ou kote feblès ou ye a e la fòs mwen ye. Quina. Ah Quina vin pou bon wi. Quina ou bizou a David. Quina. Non e pa vre, e pa bizou pa la. Ou fyè la kounye a. Ofèt. Ou joure a David wi. Ou santi w fyè la. Gade lò. Ou pa ti fyè non. Ou pa ti manje a m t ap manje a la. Men manje l ankò, vant mwen tou plen. Men David. Nou fè Quina fè kolè. Quina ou santi w Ki moun ki fè kolè a la? Non e pa vre cheri, pa fè sa. David pi pa ka fè m fè kolè. Sak te David pi a? David pi son kokorat li ye k ap travay nan fatra, k ap ranmase fatra. David pi son, David pi depi l pa lakou l ap di w, oh j'ai des cartes bleues, j'ai ma carte bleue, je suis un résident. Depi l ouvè djòl li e sa l di. Sa rele ti pantan. Sa m ye? M son ti pantan orijinal wi, m sot ba wi Queen pou m la. Oh oh wi, wi. M abiye chè, depi m met on chemiz, son chemiz Zara, son pantalon Azzaro, sa k te Azzaro, on chemiz Zara e 30 ewo l vann wi David pi. Queen ou wè sa Ou pa ka gen pwoblèm si yon moun ap vann. Sa e 40 ewo l koute wi. Depanse pou li. Sa pa vann 40 ewo, sa k sou mwen. Si l depanse pou li, li gen dwa pou l vann. David, ou ka mande yon bagay silvouplè? Sa k sou mwen an. Queen sa David, èske m ka mande w yon sèvis? Pa di vin ou fè? David, èske m ka mande w yon sèvis Fanmi m yo kontre m an Frans. Manman m ak papa m montre fransèz. Queen, Queen, sa m mete, le Bondye m wi, sa e 17 la, bouton 18 la. Lajan fatra k ba ou l? Lajan fatra k ba ou l oubyen lajan masisi a? Nan fatra, ban m limen, ban m limen. David, frè m, ban m mande. Queen, Queen men 18 la, Queen men 18 la, Queen men 18 la, men le bon 18 la. Dakò, m wè l. Queen m gen yon bann wi. Ak ki kat? Kounya montre m ak ki kat ou t achte l. Queen wè, yon fila k fèt. Ey David, m renmen sa wi, fila sa m renmen l wi, fè m kado l. Anben m pa yo 40, yo pa 40 non. Ou pa konnen pye m, e menm pye avan m gen monchè. Queen, Queen ou wè travay di, tande mon Nike, mon Nike, mon Nike, mon Nike pèsonifye, ou wè, mon Nike. Queen. Sa travay di ka fè, Queen ou pa wè, Queen ou pa wè, Queen gade. Men sa travay di ka fè Queen. Ou wè sa travay di ka fè Queen. Sa se pa fanm. Ou ka konprann la? David P, ou konn sa k pase? Queen ap ret. Queen ap ret. Enben ale non, ale non. Chanje lavi w tande kòm etidyant. Tout fason nan m pa gen batri, m lage nou la. M te di nou la Merci tout plaisir mes amis. Fè pou nou fè Kounya m santi jounen m fèt la m joure ak David B. Yeah, ou santi w fyè la. Men sa m wè la. Jounen m fèt. David Kòm ou pa gen tèz w ap ekri men si w te gen tèz w ap ekri ou t ap di sa ou te ka ekri l wi. Sa m t ap di? Kisa pou m te di? Hein? Ou ta ekri pou di ou te gen chans ensilte yon moun swadizan di k son artiste. Mwen ale, m ale, m ale wi timoun.